Donk, peyi a ajenou jodi a. M panse ke demokrasi a pran yon gwo kou. E peyi an konprann sa k ap pase a. Se sa ke nou kapab plizoumwen genyen. Se ke peyi a konprann ke sa k ap pase a, yo konprann li. Yo konprann li, yo byen entèprete l, paske televizyon, laprès ban nou yon chans, yo te an dirèk. Se pa an difere kote yo pral di apèl nominal, kiyès ki te la, kiyès ki pa t la. Tele e radyo live, yo konnen kiyès ki pa la. Men sepandan, moun ki pa la yo, èske yo pa gade sa k ap pase nan peyi an? Èske yo pa teni kont de ensekirite a? Moun ki pa la yo, èske yo pa pase nan diferan site anndan peyi a, ke l Site Solèy, ke l Pòs Machan, ke l Gran Ravin, ke li Demelis, ke li Latandri, ke l Site Lesko, ke l Lasavann, ke l Sentelèn, ke li Jalouzi nan Petyonvil, èske yo pa gade sitiyasyon ke moun ap viv? Chalè, pa gon vantilatè, vwa pou n ta pale de è kondisyone. Moun yo oblije pran lari pou yo. Lapui tonbe pandan ke popilasyon ap mande lapui, Pòtoprens ajenou. Peyi Dayiti ajenou. Ensekirite, polisye ap tonbe, moun pa ka vake a okipasyon yo. Youn nan kote n te gen anndan peyi a de referans apre ke vil Pòtoprens te tonbe, se te Petyonvil. Jodi a, vòlè, vagabon pran Petyonvil. Kidnapin, fòt erezman pou nou, lapolis pran responsablite l. Donk nou panse ke palmantè yo ki jwenn vòt popilasyon an, dan dè sikonstans trè difisil, biwo de vòt trè lwen, e jodi a k ap touche, m pa konnen, y ap touche, nou gen posiblite pou omwen nou pwokire yon vwati, nou gen sekirite, nou ka peye, omwen ou gen yon lojman desan. Men m panse ke lè n kouche lakay nou, nou ta gen yon minimòm de konsyans pou n di e moun sa yo ki vote nou, ki fè de nou sa nou ye, kòman y ap viv? Nou gon grenn bagay pou n fè pou yo, se pale pou yo, leve men, ba yo chans pou ke gon bagay ki fèt pou yo. E se sa k pa t fèt pandan 5 an, e se sa popilasyon an ase entelijan, yo pèmèt ke nou rantre sou pretèks ke aprè 5 an y ap soufri, pral gon bagay ki fèt. E se sa k pa fèt la a jodi an. 2 fwa Asanble Nasyonal fèt, plizyè seyans avòte, ke swa o Sena pou n mete yon prezidan, plizyè seyans avòte a la Chanm dè Depite, finalman, yon konvokasyon a lekstraòdinè fèt pou n vote bidjè peyi an, ki pral pèmèt omwen nou kreye katòzyèm mwa, bay katòzyèm mwa ke anpil moun ap fè chantaj ki se fo, se nan bidjè a pou n te mete l, li pa rive fèt. Polisye nou yo pa ka touche, nou pa rive vote bidjè pou yo touche a tan. Misyon diplomatik nou yo dwe yo 2 mwa, moun sa yo pa ka peye lwaye aletranje, yo dwe yo, nou pa rive vote bidjè a. Rezidan nan lopital jeneral, nan tout lòt lopital anndan peyi a, ap mande ogmantasyon. Nou te gen posiblite pou n fè l anndan bidjè a. Malerezman, konvokasyon sa pa kenbe, nou pa vin vote l. Gon akò ki bay nesans a Jocelerme Privert kòm prezidan, e akò a lese yon ouvèti, si o ka ou 120 jou a pase, malgre Privert anndan misyon li, li kapab retounen a Asanble a pou ke nou statye sou konfime ou enfime Privert. E se sa, se demokrasi ki egzije gen 2 etap nan tip de bagay sa yo. Konpwomi, konsensis, si konsensis lan pa jwenn, nou oblije antre nan yon deba e rantre nan vòt. Nou jwenn konsensis sou yon pakèt bagay, nou jwenn konsensis pou monte gouvèneman. Yo gen anpil minis anndan gouvèneman, yo gen anpil direktè jenero, yo gen de sekretè deta anndan gouvèneman. Nou jwenn konsensis pou ke si gon pwojè k ale nan yon ministè, pou yo respekte l, pou yo jwenn kòb. Nou pa ka jwenn konsensis, tou senpleman, pou n kreye estabilite, pou n asire nou 7 fevriye ap gon prezidan eli ki ranplase Jocelerme Privert. Jocelerme Privert ap tann, se pa ke Jocelerme Privert pa konnen responsablite l kòm chèf, piske l pa ka abandone Palè Nasyonal, se oubyen gon prezidan k al ranplase l oubyen se yon koudeta. Piske nou nan yon eta modèn jodi a, koudeta pa alamòd, pa gon koudeta ki ka ranplase Jocelerme Privert, gon grenn bagay, se yon prezidan eli, piske l anndan yon akò, se Asanble Nasyonal ki dwe deside. Jodi a m fè pati de Asanble Nasyonal la, men pou grann pati de popilasyon m ap di Asanble a fayi a misyon l. Responsablite konstitisyonèl ke nou genyen, se te vote pou ou kont Privert. Nou pa rive ka bay tèt nou minimòm sa a pou n vote pou ou kont. Èske jodi a Ayiti dwe kontinye ajenou fas a groupiskil, fas a kamariya, fas a klik sa a ki te toujou kenbe l an otaj? Èske Ayiti dwe kontinye sibi lwa minorite a? Non! Nan tout demokrasi, kèlkeswa peyi an, minorite an, li kapab fè deba, li kapab elabore pou l konvenk majorite an, men lè w rive nan konklizyon an, se la majorite ki aura toujours raison. M pa ka konprann jodi a ke televizyon live, ou wè yo kenbe peyi a an otaj. Mwen panse ke Jocelerme Privert gen yon responsablite pou l pran au nom de la nation. Kisa l ka fè la? Si yo pa t vle Privert, t ap gen manifestasyon enpe patou nan peyi a. Si yo pa t vle Privert, gen de gwo direktè dopinyon ou t ap tande ke lè yo ouvè tribin oubyen ouvè telefòn, yo t ap galonnen Privert anba kout wòch, tèlman yo t ap pale mal de li. Si yo pa t vle Privert, malere yo tèlman grangou, yo t ap vin devan Palè Nasyonal. Se paske moun yo twouve atravè estabilite a yo kapab rantre nan yon eleksyon kredib. Jodi a m panse responsablite Jocelerme Privert genyen, piske l anndan yon misyon, Se asanble a k fayi a misyon l, se envite pèp la an Senkomis. Dezyèm responsablite Privè genyen, se pran tout dispozisyon ke l dwe pran pou l asire sekirite peyi a. 1, pou ke pèp la kapab vake a okipasyon l nan peryòd pre-elektoral la e pandan eleksyon an, pou ke pèp la gen sekirite pou l al vote. Lòt dispozisyon ke ka pran, piske eleksyon se pou oktòb, de jodi an jiyè a oktòb, fò ke Jocelerme Privert pale avèk tout moun ki zanmi l, ke swa o nivo nasyonal, entènasyonal, pou l jwenn lajan, pou ke gon minimòm ki fèt, asenisman, Pòtoprens pa kapab ankò, pwovens yo pa kapab. Omwen, ti netwayaj anndan lari yo, pèmèt gon minimòm an sans ponpye ki fèt pou ke popilasyon an pa gentan mouri avan eleksyon. Ankò, m redi l ankò, popilasyon an dwe pran nòt, gon gwoupiskil, gon ti gwoup, on klik, ki vle ke tout bagay fèt an favè yo, ki bliye prensip demokrasi an se majorite, se vòt, yo kenbe peyi a an otaj, e m di pèp ayisyen an fò l leve kanpe, fò l vijilan, fò l entelijan, paske on lòt fwa ankò nou pa ka aksepte ke on ti klik mete Ayiti ajenou. Mèsi enfiniman, Senatè Beauplan. Mèsi.